Hello, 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 hello everyone. Bonjou, bonjou tout moun. Jodi a, nou pral fè manje ansanm, men avan n fè manje, m ap montre nou flè sa. Flè sa, m voye l pou nou tout, paske nou rive nan 1000 abòne, 1000 plis abòne. E n ap kontinye, abòne yo ap kontinye vini. M vle di nou tout mèsi. Tout abòne m yo, mèsi. E tout moun ki gade videyo m yo tou, mèsi. Menm si nou poko abòne, mèsi. E m ap tann nou pou nou vin abòne. Oke? Gon bèl ti flè la, m ap montre nou la. Oke, li vrèman bèl. Thank you very much for all my subscribers. We got to 1,000 plus subscribers. This flower I sent for you. And the people that watch my video, even you didn't subscribe yet, thank you. You all make a difference. We're gonna get cooking together. And today we're gonna make pumpkin rice with coconut milk and sausage. Jodi a nou pral kwit diri a janmou avèk ji kokoye avèk sosis. Oke? Men m te vle voye ti flè sa pou nou avan. Gade, li beautiful, very fresh, smell good. I can smell it for you. Alright, guys, beautiful. Thank you, thank you, thank you. I really appreciate you, all of you, all of you. M vrèman apresye nou tout. Epi, nou pral kòmanse fè manje ansanm. Alright. Ok, guys. So, jan nou wè la, m kòmanse retire kokoye m nan. Men rès kokoye a, jan m konn di nou, sa danjere. So, se nou menm ki konnen si n ap achte kenn, oubyen si n ap fè kokoye nou konsa. Men se pa tout tan m fè l, se lè m genyen l, m fè l konsa. Ok? Like I said, we're gonna blend our coconut so we can get our coconut milk. This is how I do it. But you don't have to do it. It's dangerous, you know. But this is the way I do it. I'm gonna cut all of it like that before I blend it. Okay? All of it like that. But you can always buy the one in the can. You don't have to do all this, okay? So, after I cut it like that, I'm gonna blend it. And here we have our pumpkin that's already peeled. I already peeled my pumpkin, okay? All I have to do now is cut it into pieces like that, small one. Kounye a nou pral koupe sosis nou an. We're gonna cut our sausage. So, this is the one we're gonna use. This is the smoked one. So, pa m nan te nan glas, li yon ti jan di pou koupe, men nou ka kite l deyò pou yon ti moman. Epi n ap koupe l, koupe pa m yo konsa. Right? Like that. Epi yon lòt bagay nou pral mete, yon lòt bagay n ap mete nan diri nou an. N ap mete some vegetable. Ou wè sa? Men li. M kapab mete anpe nan sa ladan. Pa anpil. Mix vegetable. Ok? So, sa se kawòt, pwa, tout ti vejetab yo ki ladan. We're gonna put our pumpkin now on our boiled water. Ok? N ap mete joumou nou yo nan dlo nou an ki t ap bouyi la. It doesn't have to be boiled. You can put it in cold water too. Li pa oblije dlo bouyi, ou ka mete l nan dlo frèt tou, ok? Okay, now I have my pan here. It's hot. I'm gonna start putting my sausage. I rinse it out after I cut it. So, kounya la m gen chodyè a la, li cho. M pral kòmanse mete sosis mwen an. Aprè m te fin koupe l, mwen rense l. Ok? N ap kite yo fri la, n ap vire yo, epi n ap kontinye. N ap vire sosis nou yo bò kounye a. We turning them so the other side can cook too. Okay. Okay, now we're gonna take them out. Put them in that same bowl. And after that, we're gonna fry some onion, garlic on that oil, that same sausage oil. Nou retire sosis nou an kounya, apre sa, nou pral fri yon ti zonyon, yon ti garlic, nan menm lwil la, ok? Yon ti lay, nou pral fri. Kounya la, nou gen zonyon, nou koupe yon bò zonyon avèk yon ti piman dous. We have half of onion and some green and red peppers. We're gonna fry our onion. It's just for flavor. You don't have to, but if you want your rice to taste good, you have to. We're gonna fry our onion. And when our onion is about a few minutes frying, we're gonna put our garlic, okay? With that same flavor of sausage in the pot. Avèk menm lwil sosis la te fè a, n ap fri bagay sa yo pou gou a ka monte, ok? Zonyon an n ap fri sèlman avèk zonyon avèk lay la. Onion, we're gonna fry the onion and the garlic. Okay, guys, we got some minced garlic. Our green season have garlic in it, but I just wanna fry some, just for good flavor. And we're gonna put a little bit of our green Caribbean season. If you wanna know how I make it, my green Caribbean season, check it out in my YouTube channel, Lizna Cooking. Si nou vle konn kijan mwen fè epis mwen an, al tcheke l nan channel mwen an, Lizna Cooking. So, m sot fri yon ti lay apa paske m te vle pou l gen flavor a. Now we're gonna put some tomato. Cut some tomato. And we're gonna put our beans. I mean our vegetable. Nou mete tomat, nou mete vejetab nou an ki genyen pwa, pwa chous, pwa Frans, kawòt. Tout bon ti bagay sa yo. Okay. We're gonna put our peppers, piman dous nou an. Nou mete l, epi n ap mete sosis nou an. Oke? Kounye a la, lè nou fin mete tout bagay sa yo, nou pral mete yon ti ji kokoye pou nou toufe l. Oke, yon ti ji kokoye ak yon ti piman pou nou toufe l avan nou mete dlo diri a. Dlo diri a li menm se joumou an k ap bouyi. Dakò. N ap pran yon ti piman. N ap mete yon ti piman bouyi ladan l tou, paske piman an ap ba li yon lòt ti gou. Nou gen yon ti piman la nan frizè a. Genlè m p ap jwenn youn ki vèt. Ok. Sa a te nan frizè. Li tou clean. So, m annik pran l, mete l ladan l. Epi, la nou genyen joumou nou an k ap bouyi la. N ap annik pran l, nou vide ladan. Nou pa bezwen pase l nan paswa. Se si nou vle. Nou pa bezwen blende l. Se si nou vle. Tout bagay sa yo, se si nou vle. Ok. Bon, kounye a la, nou pral mete ti ji kokoye a pou nou toufe l, pou pwa ka pran bon ti gou. Tout ti bagay sa yo. Epi n ap mete yon ti complete seasoning lè n ap toufe li. Yon ti complete seasoning pou ba l bon ti gou, bon ti sèl, paske complete seasoning nan gen tout sa. Put some complete seasoning. We're gonna steam it now. We're gonna get some coconut milk. This is our coconut milk we blend this morning, a fresh coconut milk. We're not gonna put all of it. We're gonna put the rest in the freezer to make other food. So we put about 1 cup, like 1 cup of coconut milk. Okay? The rest, we're gonna put it in the freezer for other food. All right. So now we're gonna steam it. So the flavor of the sausage come out. So nou mete yon ti kras kokoye, nou sere rès kokoye a pou nou fè lòt manje. Kounye a n ap toufe pwa a pou kèlke minit pou sosis la, gou sosis la soti ladan. Ok? Now guys, gonna put, ooh, that smell good. Smell very good, guys. Put a little bit of Maggi. Little bit of salt. Okay. Smell very good, guys. Look at that. Looking good. Yep. And then now we're gonna turn off our stove. We're gonna turn off our stove and we're gonna put our pumpkin. Pumpkin don't take time to cook. And since the water was already boiled, so it keep boil. Don't take time to cook at all, at all, at all. Okay, now we're gonna taste it to see if our salt is good, everything is good, and we're gonna wash our rice and put in it. So, kounye a la nou mete pumpkin, joumou nou an. Pa mete anpil dlo nan joumou an. Don't put too much water in the pumpkin when you boil it. Depend how much rice you cooking. Think about how much rice you cooking. Lè w ap bouyi pumpkin ou an, panse a konbyen diri w ap kwit pou pa met twòp dlo, pou pa gaspiye dlo joumou an. So, kounye a la, men li, mwen menm m p ap kwit twòp diri, M pral lave diri m nan pou m mete ladan. So, guys, diri sa se yon diri jòn Sheila. Yo rele diri sa Sheila an Ayiti. So, m genyen li, se li menm m pral kuit. So, m pral lave l pou m kuit li. Alright? This is Sheila rice. That's from Haiti. Diri peyi, nou rele sa diri peyi. Gade l byen. Kounya n ap mete diri nou an, m sot lave l. Ok. Nou pa vle diri a pat, paske diri a joumou gen tandans pou l pat. Se pou nou pran prekosyon pou l pa pat. Ok. Se sa k fè nou wè m pa met anpil dlo ladan ni. Diri Sheila sa a, m te achte l lè m te konn al Ayiti. Sa lontan de sela, sa ka gen plis ke 1 an. Men, depi m vin avè yo, m mete yo nan frijidè. Si w kite yo deyò, petèt yo ka gate, men depi w mete yo nan frijidè, yo p ap gate. Ok? Lè m konn al Ayiti, m konn achte tout. Oh, e kòmsi m te konn manje manje Ayiti nèt. Lè m vini, m vin ak tout afè m, kabrit, bèf, yo gen lòt gou. Gou yo diferan. Yo pi natirèl. Diri, tout bagay sa yo. M konn pote yo. Ok, n ap kite l bouyi konsa, epi apre sa, n ap desann dife a pou nou toufe l. We're gonna let it cook like that, boil like that, and then after that, we're gonna steam it when the water is low. Alright, don't forget to subscribe, like, please, share. Pa bliye abòne, pataje, like, silvouplè. Nou nan wout pou nou gen, nou nan wout kounya la, n ap travay pou 5000 abòne. 5000 abòne. Ede m pataje, zanmi m yo. 5000 abòne n ap travay. We on the... Okay, guys. Now, our water is down from our rice. Kounya dlo a desann, we're going to steam the rice. Ayiti, n ap di nou pral toufe manje a. Ok? Nou sonje m te di nou diri a joumou, e bagay pa fasil pou l, li pa pral grennen paske joumou an deja yon bagay ki fè l pat. Li p ap grennen. E konsa l ap ye. So, n ap pral, li poko kwit la, n ap toufe l pou l ka kwit. Men s on manje tou, se konsa w vle l, ou pa vle l twò grennen paske ou pa bezwen sòs pou manje l. Se konsa nou manje l Ayiti lè nou pa vle fè manje a sòs, oubyen nou pa gen vyann, bagay sa yo, men nou vle fè yon ti manje bagay, nou fè l konsa nou manje diri a joumou. Kounya la n ap toufe li, ok? Epi n ap tounen. Pa bliye abòne, pataje, like. Don't forget to subscribe, like, please. We on the road for 5,000, please. Help me share my video and continue to watch so we can get to our goal, 5,000 subscribers. Thank you. Okay, guys, let's check our rice. N ap tcheke diri a pou nou wè si l kwit. Men diri a, yes. M ap goute l m wè si l kwit. Ok. Yeah, it's cooked. It tastes good, really nice and soft. You don't need anything to eat that rice. Just eat it like that. Yes, mezanmi. Timoun, diri sa gou pase sa m pa konnen. Eseye l nou wè. Lè nou pa gen tan pou netwaye vyann, netwaye isi, netwaye lòt bò. E gen de lè tou, menm si nou pa gen kòb pou nou achte vyann, pou nou achte sesi, sela, se lòt bò. Fè yon ti manje simple, byen senp, ok? Lè yo te konn fè l nan lè m t ap leve a, yo pa konn met sosis ladan l. Se just konsa yo konn fè l. But nou kapab ajoute sosis la. Men manje a gou, timoun, li bon, li kuit la. So, se konsa nou te fè diri avèk jòmou nou an. Pa bliye abòne, pataje, like. M pa pral mete l nan asyèt, paske se konsa l ap ret la sou fou a. Epi moun ki vle ap pran. Epi, se konsa nou te fè manje a. Thank you, thank you, thank you, everybody. This is the way our pumpkin rice came out. It's really soft and easy to eat, you know. So, thank you for taking time to watch my video. Thank you, my new subscribers. I see you every day. Mèsi, nouvo abòne m yo. Mwen wè nou tout tan, n ap vini. Pa bliye, kontinye share videyo a. Abòne, pataje, like. Nou nan wout pou 5000 abòne. Se sa n ap chèche. Ok. N ap wè nan yon lòt videyo, men avan sa, m pral fini videyo a avèk flè a m te pote pou nou an. Ok? We're gonna end the video with the flower I have for you guys, my 1,000 up subscribers. Thank you. The flower is to say thank you. Flè a se pou m ka di nou mèsi. Here we go. Men ni, flè a, n ap fini videyo avè l, paske se pou m te ka di nou mèsi ke m te pote flè a. So, m voye l ba nou. N ap wè nan yon lòt videyo. I will see you guys in another video. Have a good rest of your day. Thank you. N ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi. Pase yon bon jounen. Bye bye.